kòmantè. Mèsi tout bagay ki toujou fè la videyo. I love you too. Jodi a, mwen pote yon bèl videyo pou nou. M ap pote yon bèl videyo pou nou paske m pral travay nan videyo la, men kòman w wè. So, ou pa ka gon nèg ou renmen pou pa pare pou Sen Valanten. Ou dwe pare ti cheri, yes, ou dwe pare. Èske w pare? Ou kwè w pare? Ou sur ke ou pare? M pa kwè ke w pare. Ranje dada w, pare. Èske w pare? M pare. Sa w ap tann, ou menm ki fi ou poko pare? Si toutfwa ou menm, ou gen yon jacuzzi konsa, ou kapab fè l pou nèg ou. Oubyen si w prale nan otèl, ou kapab fè l pou nèg ou. Oubyen tou, si w vle fè li, si w pa gen jacuzzi, yon bon tub lakay ou, ou kapab fè l. Oubyen menm si w ap viv yon kote ou pa gen tub lan, ou kapab fè l. Bon m fè l ou pa ka fè l, ou nan ti anay ou pa ka fè l, sa k fè w pa ka fè l lan? Se pou nou kòmanse, m toujou renmen lave tub lan. Sa enpòtan lè w ap fè yon bagay pou nèg ou, pou boubout ou, pou lave tub lan, paske pa bliye lè w pral chita ladan l, bouboun ou ap ladan l. Ok, so si toutfwa ou vle nan stil sa, se nan Amazon m t achte l, ou kapab tcheke l si w vle, si toutfwa pa genyen tou, li pa yon pwoblèm. Sa n ap bezwen. Ok. Ok, gen kèk bagay ki te gentan la deja, bagay nou sèvi. So, just focus nan sa n ap bezwen. So, sa se sa mwen itilize. Sa se sa mwen itilize pou m fè pa m nan. Ou ka achte sa w vle, ou ka pi konplike l. But mwen menm se paske m ap moutre nou videyo an ki fè m pa achte twòp bagay, ou konprann? So, yep. Ok, so m pral clean tub lan. M pral clean jacuzzi an. Ok, so kounya la m ap plen tub lan dlo. M gentan fin netwaye l, m pral plen dlo kounya la. Lè w ap fè l, fè l ansanm avèk yon dlo cho. Se pa yon cho ki twò cho non, sa depan de ou. Toutfwa ou menm, ou pa vle fè atè an, sa depan de ou, but m ap ba w plizyè opsyon ou kapab fè. Ok, so fè sure ke lè w ap achte balèn, achte balèn ki pran pil yo pito, paske lè w ap itilize balèn sa yo, ou fasil pou brile flè an oubyen pou nan plis pwoblèm. So mwen rezon ki fè m ap itilize balèn sa se paske m pa t ka jwenn lòt balèn nan achte e m te vle moutre nou videyo an. So rezon n ap wè videyo sa li vrèman pa konplike paske m te gen anpil gason ki t ap di m Anissa yo vle fè yon dekorasyon pou fanm yo, men yo pa konnen kòman pou yo fè l, pou m fè yon dekorasyon ki trè senp, ki bèl, ki pa difisil pou fè. Nou byen. Sa se kè an, epi mwen fè flèch lan. Nou konnen lè n ap fè pa nou an, si nou vle pou l parèt bèl, fè l nan yon lè aprè midi. Si n ap gade timoun, tòb sa ka pran anpil dlo. Dat dlo sa ouvri la. Nou pral fè tòb lan ki men, sa se sa m ap itilize an. Lè w al nan otèl timoun, si w jwenn yon jacuzzi konsa ki gen bagay lan k ap ba w masaj lan, Epi w ap fout ti koupe ladan timoun, li bon! M pap ba nou manti, li bon! M pral mete chanpay sa ladan. Chanpay lan woj, chanpay lan prale la. I love you baby. M pa kwè m ap fè tout, ekri tout bagay sa la, jodi an m ap just gaye flè an ladan, nou konprann, paske m pa gen tan ti bebe m yo. Fò m pote videyo pou nou. Bon, wè, nou ranje ti flè woz nou. Mesye yo ka di m toujou, yo bezwen bagay ki pa twò konplike. So, sa se sa w ka fè. Pa twò konplike. Li pa pran nan tan. Espas kote w met chokola, ou ka mete lòt kado, oubyen mete yon ti bagay, oubyen mete yon ti bagay atè an pou mete kado w achte pou moun nan. So pa bliye videyo sa se pa videyo pa m li ye, se videyo mwen fè pou nou. Ou konprann? So videyo m fè pou mesye yo ki di yo bezwen fè l, but yo pa vle twò konplike. Ou wè tout ti bagay yo byen fasil, ou kapab fè l. Sa se atè an. Rezon ki fè m pa twò konplike l, se jis paske mesye yo di yo pa vle pou m fè l konplike. E l pa konplike. E si toutfwa ou vle tou, ou kapab ekri I love you ansanm avèk flè. Ok timoun, m ap di nou m vrèman dezole paske jan pou m te moutre nou dekorasyon an, mari m pa t ban m chans pou m moutre nou dekorasyon an byen. M annik rele m di vin fè yon foto pou mwen, li mete men sou mwen. Yes, so m potko menm fin ranje bagay yo byen, menm si n ap gade jan cheve m mouye, and then, yes. Kòman nou ka konprann sa timoun? M p ap fè videyo pou mwen. M pa dekore pou mwen. M ap fè videyo pou nou. Pou mari m just pran e kòmsi e pou li l te ye. Yep, so, e pandan m fin fè ti bagay lan la, timoun byen plimen. Byen kontan e byen plimen, m byen plimen mari m, e mwen k koupe mari m. So, kounye a la, m ap travay videyo an pou nou. E sa k fè n ap wè vwa m vrèman klè. Lòt konsèy m ka ba ou tou, pa bliye pou w mete sèvyèt, woule sèvyèt lan, mete sou kote tòb lan pou lè w ap desann. Paske pa bliye lè gen ki moun nan ka tonbe. And then, ki lòt bagay ankò m pa t ko di nou? Sa se dega ki fè atè a. Tarara! Vwala! Oh my God! M pa regrèt timoun, premye fwa depi nou gen kay lan nou pran yon beny nan jacuzzi an, sa byen pase. Sèvyèt sa, m mete mari m chita la timoun, m ap ba nou kijan pou nou fè l. M mete mari m chita la. So, epi mwen menm, de pye m anndan tòb lan, epi m pike bouda m, epi mizik ap pase timoun, epi w ap platonnen sou bagay lan. Bagay malè. Apre sa, m fè l desann nan tòb lan, kòm n ap mande m, nou, timoun sa, m pa renmen fanatik mwen, nou renmen foure dwèt nan kalalou. Apre sa, m fè l desann nan tòb lan, m retire anpe nan dlo an, epi l chita nan tòb lan. Bèl plezi timoun, so m espere ou pase yon bon fèt Sen Valanten tou, menm jan m pase pa m nan. So m pa pase pa m nan 14, but m pase pa m nan avan 14. M pa t ap menm pase jodi an, m pase jodi an menm timoun. Mari m pran l pou li, and then kounya la, nou pral clean anba n mès. Ou konprann? Be, ou pa pral benyen non, ou pral ede m netwaye atè a. Wè, nou te gentan netwaye m deja. E mwen k koupe w jodi a, papa. E jous lè w ap vini an ou gouye. Pou lapèn nan, mari m ap kraze bagay yo.